Mes amours, gade lè l ye, m ap fè gato pou pitit mwen. Bonjou mes amours, bonswa. Kijan nou ye, kijan nou ye? Jodi a se Francisca avèk nou nan Twister, Twist Sisters. Si nou wè kamera ti jan ap sekwe, se paske m chita sou yon balansin dèyè lakay lan. M ap pran yon ti van, epi timoun yo ap dòmi. Mwen tou deside vini bat pou m fè ti videyo sa pou nou, pou m montre nou kijan mwen te fè yon gato, kijan m dekore gato an vrèman bèl. Timoun, pa gen kritik, pa gen kritik, paske premye fwa m ap dekore gato. Ale al subscribe, pataje avèk fanmi nou, zanmi nou. Epi ale anba fè kòmantè pou nou di m èske m te fè yon bon travay avèk gato an, paske mwen menm m santi m te satisfè. Tout moun te renmen, li te byen gou. M ap pataje eksperyans mwen avèk nou, epi avèk ki rezon ki fè mwen te chwazi pou m fè gato an. Premyèman, rezon ki fè m chwazi te fè gato pitit mwen an. Non sèlman li ap gen 1 an, m te di konsa, ban m fè gato an, paske pitit mwen ap gen 1 an, m ap santi sa se mwen menm ki prepare l. Pou yon moun ki konnen, anpil nan nou ki konnen mwen, nou konnen mwen renmen fè afè m pou kont mwen, m renmen dè zide, m renmen kreye, m gen ide kreyatif lakay mwen. Avèk sa, mwen di m ap fè gato pitit lan. Mwen pa tankou pou m soti nan zewo, pou m achte bwat an ki tou prepare a. Yes, m cheat, kijan yo di cheat? Mwen cheat kanmenm, m pa konn kijan yo di cheat lan kreyòl lan. Kijan yo di? Ah, non, m pa konnen kijan yo di mo sa. Anyway, yon moun ki konnen kijan yo di cheating, cheat, go twonpe, non, m pa konnen. Mwen fè gato a, ok? Men sa ki te pi enteresan, se pa fè gato a non, paske se bwat lan m achte, tou sa. An plas lèt lan, mwen mete, nan plas dlo an mete ladan, ki fè li vin pi gou, m ajoute ti bagay ayisyen m ladan, ti esans mwen, ti kanèl mwen, pou m fè l pi gou. Men, se dekorasyon an, m pa t konnen si l t ap soti bèl konsa. Mwen pataje kèk avèk nou. Rete nan videyo an pou nou ka wè kijan m te fè l. Petèt sa ap pote kèk ti ide pou nou pou fè pitit nou. Nou pa bezwen al achte gato byen chè. Paske lè mwen te ale nan, kòman dir lan, kijan ankò, nan kote yo fè gato bakery, yo mande m gato ki pi senp lan, yo mande m 75 dola pou li. You know me, m se yon moun ki yon ti jan raz, m p ap depanse lajan pou granmesi. M pa t ap depanse lajan sa a pou 75 dola pou yon gato. M sonje lè baby shower, lè m ansent Noah, papa l fè sipriz baby shower pou mwen. Lè m gade m wè gato, 400 konbyen dola, prèske 500 dola. Mwen la anmwey! Paske lajan sa te ka achte plizyè rad, te ka achte soulye, li te ka fè tout bagay. Francesca Fihen p ap depanse l nan gato. Sa mwen fè, m ale nan store lan, m achte bwat lè ki 1 dola konbyen. M gen lèt lakay mwen nan frijidè a. Gen kanèl, gen esans. Epi m genyen moul lan yo, bagay pou mete l nan plato. M gen tout sa yo. Hey, m di m ap fè gato. Sa vle di, gato m nan avèk tout cupcake mwen yo p ap menm koute m yon bon 20 dola, ok? Gato an avèk tout cupcake yo p ap menm koute m bon 20 dola. Si nou pa bezwen, nou bezwen ide, nou pa vin kote m, m konnen nou pa bezwen ide, ok? So, nenpòt ide nou bezwen an, kontakte m nan kòmantè lan. Ale nan Facebook mwen, kontakte m la nan Instagram, Twisted Twist Sisters. N ap jwenn nou la, you know. Text mwen, mande m ide pou fèt nou, kominyon, batèm. Gratis te cheri, m ap ban nou ti ide yo, ok? Ann nou swiv videyo an pou nou ka wè kijan gato an te kòmanse, kijan l fini. Tankou m di, al kòmante, di m kisa nou panse de gato an. Èske m te fè yon bon chwa pou m te fè pou kont mwen an? Èske m te fè yon bèl dekorasyon nan gato an? Ale fè m konnen sa nou santi, ok? M ap poste videyo pou nou tou, videyo fèt lan, kijan n t ap planifye fèt lan e kijan fèt lan te pase. Sa ap vini, ok? Men pou kounye a, m vle lage gato an kounye a. Al gade. Wi timoun, tankou m t ap di nou, m te sèvi avèk gato nan bwat yo, m itilize enstriksyon ki nan bwat lan. Kote genyen 3 ze, m jis mete 4 ze. Yo te di m mete dlo, m pa mete dlo, mwen mete lèt, m mete ti kanèl, m mete ti esans, epi m mete bagay mwen kwit pou 350 degre Fahrenheit, Fahrenheit yo, wi. Bagay konsa, epi tanzantan m tcheke l, mete l pou 30 konbyen minit. Si w tcheke l avèk ti kiyidan, li pa bon, ou menm menm ou jis ajoute yon bagay. Wè gato mwen byen bèl. Epi, cupcake mwen byen bèl. Epi, mwen kite l yon ti jan frèt, mwen bagay li avèk plastik. Poukisa? Paske m pa vle li sèch. Paske demen maten, mwen leve pou mwen ka al e pa bere non, pou m al mete krèm sou li. Kounye a, mwen netwaye bagay sa deja. Ou si m ap siye ankò, se paske m ap retire, bat pou m retire tout dlo yo, m lave men m tou sa. M ap bat pou m retire tout dlo, m fè l byen sèch. Kounye a, m ap pran kouto an pou m koupe l, pou m retire montaj ki sou li an, paske pou gato an ka byen chita jan m vle l lan, pou l pa sanble yon gen mòn ladan l, pou l ka byen chita. ok? E pou sa m ap koupe l, lè m fin koupe l, kounye an pou mete youn sou lòt. Pa bliye subscribe, pataje, abòne, peze ti klòch lan pou nou kab notifye chak lè gen videyo ki monte, ok guys? Sa vrèman enpòtan. Mèsi pou sipò nou, m ap tou di nou sa. Mèsi pou sipò nou, san nou menm, mwen pa t ap gen tout moun sa yo ki ap gade, ki ap gen, sa vrèman fè byen lè yon moun text ou di konsa, oh, ou enspire m, ou enspire m, ou enspire m, sa vrèman bon. You know, kounye an gato an, m di nou mete l nan plastik lan pou li pa sèch, pa vre? Men avèk tout sa, mwen fè yon ti goute l tou piti, ka, se pa ti bon gato sa te bon. Ugh! Men, m pral pran ti dlo pou m wouze l. Nou pa bezwen pè non, nou tande m di dlo, pa panike, pou n panse li pa bon. Yes, l ap toujou bon, ok? Jis pran ti dlo, m wouze l tou piti, nou pral wè m fè sa talè. Kounye a se mezi m ap mezire, èske l ap byen chita jan m vle an. Donk, m retire anlè an pou mòn nan pa, pou pa fè mòn nan. M ap gade si pou l byen chita. E sa fè n ap mete yo youn sou lòt lan. Men sa m ap fè, m ap mete krèm anndan l. Pou lè moun ap koupe pou yo pa wè se gato, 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 gato sèlman y ap manje, y ap pran ti krèm anndan li, tou sa, ok? Hey guys, kounye an la, sa m pral fè, tankou nou sot wè talè an, mwen sot simen ti dlo pou l pa sèch, pa pè pou nou simen ti dlo non, pou l pa ni kase, ni seche. Kounye an mwen pral pran bagay lan, m bat li, tankou pou mwen, kijan rele yo, krèm nan, krèm pou m ka kreme gato an, m pa renmen anpil krèm nan gato, e gato an, tankou mwen sot di deja nan kòmansman, se yon half naked cake. Yon gato demi toutouni, sa vle di nou ka wè gato a anba l natirèl anba a, epi nou yon ti krèm. M pa renmen anpil krèm. Bagay gato sa yo kounye a yo kòmanse alamòd anyway nan tout bagay, prèske gato sa yo nou wè. Epi m te achte sa yon ti sachè, m panse de l te gen ladan l, se poutan yon sèl, epi avèk yon ti tèt. Epi lè w ap fè yon ti tou nan sachè an, lè w fin mete krèm nan ladan l, ou fin fouye l nan ti bagay ble an, ou fè ti tou ladan l pou ka peze l, pou ba li pou bay bagay yo fòm. Ou konnen lè nou ap manje cupcake nou wè ti fòm, jan ti tèt lan ye an konsa ti fòm yo prale. Men erè m te fè, m fè tou m nan twò gwo, fòm yo pa byen parèt nan ti design lan, but it's okay. Pa gen pèfeksyon, pèfeksyon, pa bezwen pafè nan sa m ap fè. Depi ou atant, ou natirèl, ou pa bezwen anpil pèfeksyon. Ou konprann sa mwen di nou an? Men bat pou nou pa ranpli bagay lan twòp, paske erè m te fè, m te ranpli bag lan twòp, lè m ap fèmen li vin ap peje monte. Si nou tande vwa dèyè an, se Zoe mwen te fè nou konnen m gen timoun piti, sa vle di n ap toujou tande ti vwa yo nan videyo a. Bon, se yo k bay videyo an plis sans, paske avèk lanmou yo ak sipò yo ke m ka fè ti videyo yo, lè yo ban m yon ti repo, yon ti tan pou m fè ti voice over yo pou nou. Nou tande sa m di nou an, sipòte yo. Mwen retire nan bagay lan ki te twòp nan bag lan. Mwen siye, ti men m pwòp wi mes amours, ti men m pwòp. Wè m pa gen gwo zong, anba ti zong mwen yo foubi, pa fatige nou, nou wè dwèt mwen menm nan manje, paske se men ki fè manje. Si manje pa gen men ladan, li pa bon. Anyway, katon sa se yon ti katon mwen koupe. Nou konn wè lè n ap achte gato, nou wè yon ti katon anba yo. Mwen menm mwen pa genyen, erè m pa achte, kounye a la mwen vin pran yon katon m al koupe l. Bon, sa pa mache pou mwen, mwen jis retire l, mwen pa sèvi ak katon an ankò. Men si toutfwa nou prale avèk katon an, sa pou nou fè, mete yon ti krèm anba l, pou gato an pa twò mouvmante, e pou nou ka, lè y ap koupe gato an, pou pa ale dwat nan dich nou, nan asyèt nou, nan bagay gato an ye an. Mete ti krèm anndan, nan chak layer yo, n ap mete ti krèm. Pa, si nou mete twòp, pa gen pwoblèm paske n ap genyen ozalantou yo ki ap bezwen sipò, ki pa twò won, ki ap gen ti twou. N ap bezwen sipò lòt ti krèm sa yo, epi n ap annik pase l sou kote. N ap gade videyo an, epi n a jis konprann plis ke eksplikasyon, paske pafwa eksplikasyon an konn pa klè, lè nou gade, li pi bon pou nou, ok? Epi, gato an, li pa bezwen konnen, menm lè li tèt anba, menm lè li tèt anwo, se jis n ap chache pou l chita byen. N ap wè m fè anpil mouvman nan sa la. Se jis m ap bay pou l chita. M tèlman fè mouvman, gato an manke kase nan men m. So, epi la yo te gen ti twou, la gen fant, m mete ti krèm pou fè wotè an. M ranje li byen ranje. Mwen vire lòt gato an, m mete l sou li pou m gade kisa li ap ki pi bon. Si l pa t bon konsa, m t ap flip li nan lòt bò. Men konsa m wè l pafè. Li sale, mwen mete l konsa, epi kounye a la, m ap mete krèm bouche twou yo avan. Se konsa m fè l, paske se premye eksperyans mwen. Si nou menm nou konn fè gato deja, ale anba comment section nan pou nou di m kisa m fè mye, kisa m fè bon, kisa m te ka fè mye. Donk sa m ap pote koreksyon pou lòt fwa, paske premye fwa m ap kreme gato, ok? M konn fè ti fwi ranvèse, bagay sa yo, men pa twò gwo. M pa konsidere sa kòm gwo, gwo, gwo non, men se yon gwo pou mwen, paske m fenk kòmanse, ok? Alright guys, gade ti rès videyo an, m swete nou enjoy. Si gen kèk ti bagay pou m di aprè, m a ajoute, men pou kounye a, ban m kite nou gade toujou, ok? Si nou vle itilize spatula, bagay m ap itilize rele spatula, si nou vle itilize sa, nou ka fè sa. Oubyen si nou vle itilize bag lan, nou pije ladan li, nou ka fè sa tou. Men bagay sa nou ap itilize kounye an la, li vrèman enpòtan. Lè n ap pase l, pa pase l dwat pou l pete gato an, non, pase l nan kan, pa pase l nan, kòm m ta di la, kote k file a, non, e nan kan, yon ti jan kouche l, vire l, tounen l, pou nou pase l. M te kòmanse, epi l kòmanse fè ti mak, epi tout kote gen twou, kote nou wè ki fè sans pou nou, e la m, ou wè, e la m retire katon an. Li pa bon pou mwen. Chak lè m ap pase bagay lan, li vin ap pran nan katon an, li vin fè krèm nan pa ka pran nan bout anba. M wè li katon an vin pa tèlman swa, m retire li. Epi m ap mete, si nou wè kote gen twou, tankou m ta di talè an la, nou ajoute an ti krèm, nou bouche twou yo, nou, tankou nou fè yon sòt de masòk, men pa okipe w, bagay la nou genyen an, nou pral fè l swa apre sa. Nou pase l avèk sachè, nou pase l ak spatula, nenpòt sa nou vle, nenpòt sa ki fè sans pou nou, nou fè l. Byen antann, m pa konnen non, èske gen yon lwa pou gato? Gen dwa genyen wi, men mwen mwen fè kòmsi m pa konn okenn lwa. Kanmenm m san lwa san fwa. San lwa san fwa, m sèlman ap fè afè m. M pa konn kote mo yo sòti sèlman, depi nou konprann sa m di nou an. Epi ou fè bagay lan byen swa, byen aranje, byen bèl. Epi that's it, se gato an sa wi ma chérie. Antouka fanmi m yo, mèsi pou sipò nou, mèsi pou konpreyansyon nou. M kontan gen nou nan chanèl mwen an. M kontan n ap grandi ansanm. Talè m prale nan next step avèk gato an pou m al dekore l, pou m al mete bèl ti bagay sou li. Rete la pou nou gade kijan sa ye. Ban mwen love lan, ban mwen lanmou an. Ale anba, pa subscribe la non. Nou ka subscribe wi, nou ka subscribe. Subscribe lan se li k abone an. Men ale anba nan kòmantè lan, ban mwen ti kè, ban mwen ti kè byen wouj pou nou montre m jan nou renmen travay lan, jan nou renmen gato an, si sa bèl. Epi ban mwen. Timoun, kounye a di m, èske si m te an pwovens, m pa t ka fè gato pou vilaj la? Kòman m te ka pa fè l la? M t ap fè l, m refè l ankò. M sonje. Opinyon nou oubyen ban mwen yon thumbs up anba pou mwen di, pou nou di mwen ke nou wè l e nou renmen l, ok? Alright guys, an nou fin swiv videyo an. Men ni fanmi m yo, men ni zanmi m yo, èske travay lan pa yon bon reyalizasyon? Mezanmi, m pa konn kote mo sòti non, pa ri m. Èske se pa yon bon travay mwen fè la? Timoun, pa bliye ban mwen lanmou an, ban mwen afeksyon nou, ale nan deskripsyon an, anba nan kòmantè an, ban mwen yon love, ban mwen yon thumbs up, subscribe, e peze ti klòch lan pou nou ka notifye chak lè videyo yo poste. Ale, al ban m yon ti kè wouj pou di m jan nou renmen m. Ok, I love you all. Gen yon bon jounen, ok? Mwen renmen nou anpil. Bye bye!